Avèk ou ka fè mare mapè kenbe la. Hello guys, bienvenue sou channel mwen ankò. Guys, yè swa m dòmi avèk, m ap chèche nimewo moun yo. Yè swa m dòmi avèk makeup nan vizaj mwen. M annik pase ti face wash la, pa face wash non, m annik pase ti wipes lan nan vizaj mwen, apre sa m al dòmi. Like, yè swa, m pa t bon menm. So, m pa met makeup nan vizaj mwen jodi a, m jis mete eyelashes and then just mete chat, I mean, lipstick lan and then that's it. Bonswa, mwen ka gen yon fritay silvouplè? Boulèt silvouplè. Mwen ka gen akra ladan, marinad avèk bannann. Fritay boulèt, dakò? Ok, mèsi. Mwen ka di mari Lamborghini. Ka di mari Lamborghini, eh? But it's fun though. Li limen, gade guys, gade. Limen, limen, limen tou. Wi. M pa lo. Depi tann dat m pa wè w, a w ap kouri. Depi tou piti m ke m ap kenbe w, kounya la, men longè janm ou. What? Tèt chaje. Tèt chaje, Gigi. Kòman chanèl li ap dewoule la? Yeah. Outfit of the day, guys. M potko fè outfit of the day pou nou. M pa met anyen sou mwen jodi a. M byen nòmal, m byen senp. E pa ti chalè, non? Met yon ti kolan, sandal. Men Gigi, Gigi met linèt li menm. Ou met linèt, Gigi? Met yon ti mayo, guys, paske l tèlman fè chalè. M met yon kepi nan tèt mwen, paske m pa renmen makeup. Sa ki la? Dèyè a. Ok. La. Ou jis la? Non, m pa la. Oh, gen lòt bagay nan lòt bò, en? Jis lòt bò m ye. Ah. Jis lòt bò. Sa m di, m di kòman jodi a sa. Kòman jodi pi fre la. Yeah. Ou gen sunroof. M gen sunroof. Yeah. Yo jis lòt bò m ye. Enben, ok, guys, m rive kay Fayen nan la. M ap tann Fayen, Fayen ap benyen. Tan sa ban m fè. You know what? Fò m al fè. Ou konn kisa m pral fè? M pral melanje sèl la. Paske m poko netwaye pèsi mwen an. M pral netwaye jodi a. Wè pèsi nan m fè a. Bagay sa fè m mal, wi. Men l pa fè m mal ankò, non. Tout dlo sa yo, pèsi yo ye? Non, pèsi yo ye. Pèsi yo ye. One, two, three, four. Four nan sa. Yeah. And Four nan sa. Yo, gen youn la tou, gon lò pa fè te zòn nan? Yeah, m pa mete ladan. Jeez, man. So la gen senk. Oh, yo gen renmen zòn nan. Epi tou plis nen m. M te gen nan lonbrik mwen. Eh, sou pa di non. Ah, li t ap mete nan kò l. Yeah. Diven, wi, m ap bwè, wi. Ah, men, e moun kay mwen. But, yeah, so, diven an sikre. Si l sikre, ou mèt ban m ti kal, but m pa renmen diven ki pa sikre, non, mwen. It's time to play my Roblox. Hein? Ki bò l ye? Ki jan, ki bò m ap achte l? Nan likè sa? Ok. Li bon. Ki jan li rele? Montre m li. M ka konnen l. M ka konnen l. Ki jan li rele? Si gen moun nan vlog k ap gade videyo sa. Saint-Georges, yeah. Si gen moun nan vlog Kanada k ap gade sa, yeah, mete l nan bwat pou mwen, voye l mwen, ship li Boston mwen. Bon bagay, ou sa fè pa mwen. Kouzen m nan te gen lakay li, te bon, te bon, wi. Li bon anpil. Li bon. Ooh. Li bon anpil. Which way? Yeah, m brote l deja. Do it. No, here. Come here. Do it closer. Nice. Epi tou l fè l pandan l ap kouri, wi, li pa pè non. What? Guys, men Fahen, wi, li resi soti nan bathroom nan. Yo te kenbe l nan bathroom nan. M t al benyen, guys. Depi maten m potko benyen non, nèg. Eh wè? Ou ta pède? M al nan gym. Men avèk Ayen, Ayen resi drag ou al nan, ay, mwen, Ayen pral ban mwen, sa sa Belize? Belize, li bon. L ap touye tèt li chèche bagay pou m bwè, bon, m pa renmen Belize non. Belize fè m kaka. E vre? Anpil? Chak lè m bwè l. E vre? Wi. Bwè, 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 bwè. Li gen lèt. Gen wine. M di l depi gen wine ki dous, li mèt ban mwen. Gade, sa m achte, yon vitamin m achte, B12 lan, fò m pran li. Li tonbe nan valiz. Chak lè m achte, m achte 2 deja, tonbe nan valiz la. Ah men m ap jete l, valiz la gen lajan. Men sa l fè? B12 lan, m kwè e yon vitamin li ye wi. I don't know, l ede w, san. Ou al nan spò? Non. Ou kwè m te konn ou al nan spò? Ah, m cancel membership la. Why? Ou pa janm ale. M mete sa la pou m pale. Ou te konn peye? Matant mwen gen bagay, matant mwen gen. Oh, gen gym la. Oh, lè sa m pa sa. Men m poko ale. M poko ale. Yon de jou. Men m prale, wi, fò m ale. Paske fò m al kase kòk. Oh, prale, prale. Prale, prale. E ay. Kite moun ki pou pale. Kite moun ki pou pale. Ki pafen sou la, santi bon. Ki pafen sou mwen? On pafen m konn fè pwomosyon pou li. Avèk on pafen mari matant Bendel la te fè m kado. On Chanel. Yeah, li sanble, li pran sant Chanel la sou. Li melanje. Pase matant mwen genyen l tou. Pink lan? Non, black one. Black. Maybe la Chanel la. Pa bon sèl ou fè? White one. M ta pral fè sa avèk sa. M ta pral fè yon bòl la. But, La, m pale de sa la. Oh, sa, mwen m pa vle sa, m pa vle fè sa ankò. Paske m te fè, wè ti mak la. Li te donnen, pa donnen non. Genlè zanno a, I don't know. Paske w pa pede retire zanno. Non, men nèg la pa la. E pa menm moun nan k fè l la, wi. Non. E pa menm pou fè l. E pa menm kote a. Ou peye pou zanno a apa? Wi. Oh, zanno sa 65. Oh, tonton! M bezwen Casino. Men bonbon. Pa t gen chanmchanm? Men se men bonbon. Oh, ok. Bon, pa gen chokola? Sa tou? Sa sa ye, chokola? Non, chokola, men bagay. Non, m pa renmen sa. Goute sa, men premye fwa m bwè bonbon sa, m pa t konnen la. Yeah, m pa t konnen. Men gen, kot kasav la, kot kasav la. Kasav la dous? Non. Ah, ou panse m ta Kasav ou ka dous. Ou panse m ta bliye bagay sa? M pa wè kot dous la. Hein? Oh, anpil kasav. Mete l kanpe pou moun yo wè, guys, hein? Anpil kasav. Mezanmi, m manke bliye bagay yo, wi. Anpil kasav, wi. M manke bliye, oh. Kasav, m ap dòmi, guys, m ap panse a kasav sa. Pase poste, Fine poste yo, I'm like, fò m manje kasav. Fò Fine ban m nan kasav sa. Goute l pou wè. Oh, li dous, Fine. Sa dat dous, lòt pi dous. Li te sipoze dous dous. Yeah, kònè a pa dous. Mwen tann nan mitan dous. Ah. Sa pa rele dous. Yeah, but si w mete manba ladan, l ap bon. Bon, bon. Li bon? Yeah. W a wè zanmann e pou gason, pou gason ye. Kot chokola bouyi la? Ou kite l ka granma, e granma fè chokola mwen. Mwen, mwen ti chokola la, li bon. Mwen renmen chokola bouyi la. Mwen di chokola mwen granma fè. Oh, chokola gentan fè? Wi, li bon, li bon. Mwen fè sa. Ah, la bon. Ah, bon, bon. Li mou. Mwen bon sa fè. Mwen panse l pa dous ditou. Ay, pa renmen kasav ki pa dous ditou. Kasav la fè m dosè. M pa met kasav non, bòs. Kasav la. Kasav la. Kasav la. Ban m pran youn and a half. Dlo benit? Sa w fè ak dlo benit ankò? Lè w nan kay. Nan kay oubyen lè w anvan w soti. Ban mwen non. Oubyen lè w antre ou lave men w. Oubyen lè w anvan w soti. M ka voye nan chanm nan. Jan yo konn vin peze m nan chanm nan. E vre? Wi, dèfwa. Peze w wi. Men tande m tande. E sèl sa w genyen? Non, m gen e mastin sa osi. Oh, ok. Yo vin peze m nan. Ok, kisa ankò? Ban mwen kasav. Sa ankò manman m pote? Ay, m gen pig. Yeah, li nice. M t ap gade, wi. M vle wè nan vlog la. Sa bon sa? Kote? Sa bèl. E pou di manman pote pou mwen tou, wi. Oh, mezanmi, gad yon bagay bèl. So nice. Konbyen vann yo la menm? Konbyen konn vann yo? Yeah. Sa bèl. Sa piti tou, wi. Ah bon. Pi bon. Ou vle? Ban mwen youn. Sa, yeah. Sa m mèt pran, wi, sa konsa. Sa still bèl. Yeah. Koulè a. Yeah, bèl. M pa ba ou. Wi. Vin la, ou tou, w ap ban mwen bagay. Always. She's always giving me something, guys. Tou w ap ban mwen bagay. Ah, m leve chalè kasav. Ou mete, m pran youn and a half. Ban mwen. W ap di kasav anyen, epi tou w ap leve l ban mwen. Ade, sa ou te vin fè la? Men, gwo sachè. Ranmase ou te vin. Gwo sachè. Ou te vin ranmase la. M ap di ay manje kasav byen, tande. Ou tande? Ou tande jan l antrav timoun. Bezwen l bon kenbe mwen menm. Bebe a p ap touse. Non, m p ap touse. Mwen menm avèk ti kouzin mwen. Yo tou gen bagay, bon cho fèb. Di ba, wi, pa fasil, non? Bon, m p ap fè pwen pou mwen. Kiyès sa yo? Afriken. Madanm sa menm jan avèk Cassandre, timoun. Li toujou benm dòmi lakay li. Cassandre menm, li menm li toujou benm dòmi, Cassandre menm pa janm vle m ale. Cassandre toujou di m, ou prale? Granmaten sa. Wi, granmaten sa. Men vre monchè, ou pa ka di m ou vin la byen ta, epi San m dous timoun, yo renmen m, san m dous. San m dous, yo renmen m. Wi, yo renmen l guys, se pa ti renmen. Ann fè non, menm si m pa gen makeup. Ou pa poste ankò? M poste. Ah, non, e pa toutan m poste a mwen menm. Dèfwa m paresez. M pa konn kisa m pral bwè la. M pral nan bar lan pou m wè kisa m ta bwè la. Fò m, e du vin m anvi bwè, but du vin yo genyen yo pa dous. Lè w anemi wa konprann, lè w anemi wa konprann. Bon, telefòn mwen gentan avèk 3 bak. Ou vyann. Ok guys, m rete Kafayen nan konnen de vin Kafayen. Ou pa t konnen sa t ap fèt? M sot manje yon ti bannann dous la avèk chicken Fayen te fè. M pral gad movie. Bon, m te sipoze edit. M ap edit demen si Dye vle avan m ale. Avan m ale, m ap kòmanse edit. M gen travay, m gen travay jis nan madi. Madi? W ap madi, mèkredi, jedi m ap off mwen. Yeah, madi, mèkredi, jedi, vandredi. Mwen m p ap travay samdi sa. Non, travay. So, movie night li ye, tonton. Hello guys, so mwen te dòmi kay Fayen nan, kòm nou te konnen deja. M pral lave vizaj mwen, m pral get ready pou m tounen lakay mwen. Li gentan 11 è, prèske nan midi. So, fò m al lakay. M gen kèk bagay pou m fè lakay la. And then pou m get ready pou demen si Dieu veut, pou m al travay. Sa e pijama Fine ki sou mwen la, wi, 'cause m pa t konnen m t ap dòmi. M te jis rive la, m te vin la ta, m te vin la bò zòn 5 è pral nan 6 è. Fine di m poukisa m pa dòmi, kounya m tou ret dòmi. Hello. Hello. You wanna say hello? Hello. Hello. Fanm gen lespri. Kòman w fè gen lespri konsa, hein? Kòman w fè gen lespri konsa, hein? Ankò pale kreyòl. Ankò pale kreyòl. M gentan fin prepare m, guys. M pral ale, paske m gen manje pou m al fè pou demen si Dye ve. M pral travay. Kèk bagay m pral fè, so, m pa kwè Ayan a Fine ko leve. M ap just di yo m ale. Alright, m ap fèmen ti vlog sa la. Mèsi si w te pase sou channel la pou te bay ti vlog sa yon like, yon ti love. Mèsi poutèt ou te rete gade tout ti videyo sa. N ap wè a la pwochèn. Bye, beauties.